Alelouya, gloire à Dieu. Mwen di Bondye mèsi paske li pèmèt ke mwen jwenn yon lòt opòtinite ankò pou m kapab retounen e ansanm avèk fòmasyon an, pou m ka rejwenn nou ankò sou Télé Lumière de Gloire avèk fòmasyon sa nou genyen ki se Repare fwaye w. Alelouya! Mwen santi m beni e mwen beni Sentespri nan lavi chak moun ki rele mwen, chak moun ki jwenn nimewo m, ki rele mwen e ki pataje kèk ide ansanm avèk mwen pou lavansman e le pwogrè. Donk, mwen kwè Bondye p ap manke pa beni w an abondans. Ke gras Bondye kapab kouvri w richman. Alelouya! E nenpòt moun ki ta vle kominike ansanm avèk mwen, ou ka rele mwen nan 809 966 65 13. 809 966 65 13. W ap jwenn mwen e m ap toujou disponib pou nou kapab e kominike ansanm avèk ou pou la glwa de Dye. Donk, ke gras Bondye kapab beni chak manm fòmasyon sa, chak ansyen e nouvo abòne nou yo. Nou ka di nou plis ke yon manm, nou se yon fanmi. Nou se yon fanmi, la grande famille Télé Lumière de Gloire. Donk, ke gras Bondye kapab vide sou nou tout an abondans. Nou pral priye pou nou kapab avanse. Senyè, mwen di w mèsi, mèsi pou gras ou. Mèsi pou sa w fè e sa w ap kontinye fè pou mwen. Mèsi pou chak moun, chak fanmi, emisyon sa, chè Senyè Dye. Ebyen, m mande w va lonje men w sou yo, ou va kondwi yo, ou va touche yo d'une façon spéciale, ou va beni yo davantaj. Men leve chak fwaye devan w, chak fwaye ki an difikilte, moun ki ekri nou ki gen difikilte nan fwaye yo, sa k rele nou, chè Senyè Dye. Mwen leve tout fwaye sa yo devan w. Ou va fè yon ekla limyè glwa w briye nan mitan fwaye yo, chè Senyè Dye. Ou va fè lavi retounen nan mitan yo ankò. Ou va mete lajwa, lakontantman, lafelisite nan mitan fwaye yo, nan fwaye sa yo, chè Senyè Dye, ki gen difikilte. Alelouya. Mande w, chè Senyè, ou va touche chak moun. Nou gen yon sè ki te ekri nou, ki di fwaye l an danje, fwaye l an difikilte. Ebyen, mwen mande w kounye a, chè Senyè, ou va lonje men w sou li kote l ye a. Ou va lonje men w sou mari li. Ou va lonje men w sou li. Nou konnen plan ènmi an se pou l ta divize yo, pou l ta kraze yo. Men o non de Jezi, o non san vèse ki te koule sou lakwa di Kalvè, mande w va restore fwaye l nan moman sa a. Ou va ankò fè yon entèvansyon pou li, e la temwanye grandè w, la di w mèsi, la ba ou tout glwa, onè, lwanj ke w menm sèl merite. O non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Glwa a Dye. Pa bliye, ou sou emisyon sa ki se Repare fwaye w. Nenpòt moun, si w ta gen ti difikilte familyal, ou ka rele mwen epi n a priye pou ou. N a ede w dan lapriyè pou la glwa de Dye, oubyen ou ka ekri nou tou anba videyo a. Nenpòt sa ki pi fasil pou ou a. Epi konsa nou va fè yon chèn solidarite. Menm jan m konnen nou tout ap ede m priye, nou tout ap ede fwaye pa m priye, ebyen mwen menm tou, mwen va disponib pou nou ede w dan lapriyè pou la glwa de Dye. Alelouya! N ap avanse e pou nou kapab kontinye avèk fòmasyon an pou la glwa de Dye. Alelouya! Jodi a nou nan katriyèm videyo. Alelouya! Se yon benediksyon, se yon gras. Jodi a nou pral pale sou lanmou kiltive entimite. Alelouya! Lanmou kiltive entimite. Se sou tip de lanmou sa ke nou pral pale jodi a. Ann wè. Kisa l di nou? Si ou vle moun renmen ou, padone lòt sa yo fè ou mal. Ayayay, sa trè fò! Paske souvan nou vle moun fè anpil bagay pou nou, men nou menm, nou pa renmen padone, nou pa renmen fè yo pou lòt moun tou. Ebyen, kèlkelanswa siksè ke ou ta renmen jwi nan lavi sa a, fòk ou aprann padone, fòk ou aprann fè sa ou vle moun fè pou ou, fòk ou aprann fè l pou lòt tou. Ha, sa parèt difisil, sa parèt trè di, men si ou mete yo an aplikasyon, l ap ede w anpil. Si w ap mache pale bagay moun fè ki mal, w ap mete moun dozado, selon Pwovèb 17, vèsè 9. Èske w konprann? Ou ka ini avèk yon zanmi ou te rekonèt lè nou te piti oubyen depi lè nou te lekòl. Ou pa ka ini ak yon frè ak paran w yo, ak yon kouzen ki gen menm laj ak ou. Men, anyen pa ka konpare avèk inite ki egziste antre mari ak madanm. Ta renmen w konprann sa byen. Sa trè fò. E se yonn nan rezon ki fè Bib la di nou ke mesye a, lè l marye avèk madanm ni, li dwe kite manman l a papa l, mesye a ni madanm nan, epi pou yo viv ansanm, pou yo vin, yo ini ansanm. Èske w konprann? Yo kondane pou yo viv ansanm. Se sa. Maryaj se relasyon imèn ki gen plis entimite. Se sa ki fè nou bezwen li konsa. Nou grandi ak yon swaf pou nou rekonèt, pou nou renmen nou epi asepte nou. Nou vle pou lòt moun konnen non nou, pou yo rekonèt nou lè yo wè nou epi pou yo bay nou valè. Nan maryaj la, lè ou konnen menm dènye ti detay ki pi piti a sou konjwen ou, sa se yon pwofon plezi nan maryaj la. Men, konsa tou, li trè danjere. Yon moun ou konnen byen, ou kapab rive renmen moun sa yon fason ou pa ka imajine, epi konsa tou, ou kapab rive blese, ou kapab rive blese menm sa yon fason ke li p ap janm ka rive tounen jan l te ye a ankò. Sa se dife epi perèz ki gen nan maryaj la. Kiyès nan sitiyasyon sa w ap andire nan fwaye w? Ti sekrè ou konnen, de konjwen ou a ou itilize yo pou w fè l santi l wont, pou w blaze li, oubyen ou itilize yo pou nou kapab ini nou plis. Men sa yo vle esplike la. Anpil fwa gen kèk ti sekrè ke ou konn bat ou konnen de konjwen ou, sof de mari ou oubyen de madanm ou. Men kounye a se nan ki fason, nan ki tèminezon ke ou itilize ti detay sa yo ke ou vin konnen sou konjwen w lan. Èske se pou minimize l? Èske se pou fawouche l? Èske se pou fè l wont pèsonèl oubyen devan moun? Oubyen èske ou itilize sa pou ede l soti petèt nan ti erè ke li ye a? Mwen ta konseye w pa itilize l pou fè l wont, ni pou fawouch, ni pou pase l nan betiz, men itilize l pou kondwi l nan yon bon chemen, nan yon chemen ki va ede l pou l avanse vè lavan. Paske anpil fwa fwaye konn kraze, se pou rezon sa yo. Yon senp ti erè nou jwenn epi nou fè l pran l fè yon miray. Epi sa w tande a, deblozay familyal. Si se konjwen ou ki ta gen pou reponn kesyon sa a, kisa ou kwè li t ap di? Ann pran egzanp. Si se mari w yo ta poze kesyon sa a de ou menm, kisa w kwè l t ap di de ou? Oubyen si se madanm ou yo ta poze kesyon sa a, kisa ou panse l t ap reponn de ou? Ha, sa se yon gwo kesyon wi. Li t ap di ou fè l santi l an sekirite oubyen ou fè l l ap viv ak pèrèz? Kiyès nan de repons sa yo ou panse li t ap reponn pou ou? Ou menm menm reflechi. Si fwaye a pa konsidere kòm yon lye kote nou santi nou an sekirite, nou pral santi nou an bezwen de chèche asirans sa deyò. E ki pap nòmal. Ou konn wè, andan yon fwaye, mesye a santi l pi alèz lè l avèk zanmi deyò ke lè l avèk madanm li, se pa posib. Oubyen madanm nan santi li pi alèz lè l avèk zanmi deyò ke lè l avèk mari l andan lakay li, se pa posib. Fwaye sa pa gen vi. Èske w konprann? E nou bezwen soti nan koulwa sa yo. Nou bezwen soti, alelouya, nan fason difisil sa yo. Epi pou nou bay fwaye a lavi. Èske w konprann? Pour la gloire de Dieu. Ou ka tonbe nan adiltè. Jip kòmanse pa ka pase devan w. Gen lòt menm ki chèche konsolasyon nan travay kote yo ye a, oubyen yo oblije envante jwèt ak zanmi pou yo pa pase tan nan fwaye a. Paske, lè yo deyò, yo santi yo pwoteje, yo jwenn moun ki respekte yo epi ki aksepte yo. Konjwen ou pa ta dwe santi li ap viv ak presyon ou pou l ka vin pafè, pou w ka rive renmen l. Li pa ta dwe ap mache ak kè sote kote l te ka ap mache san pè anyen. Nan fwaye a, dwe gen yon atmosfè de libète. Waw! Èske w pa ta renmen yon atmosfè de libète nan fwaye w, sè m? Èske w pa ta renmen yon atmosfè de libète nan fwaye w, mon frè? Èske sa yo esplike nou la? Kèk pafwa konn tèlman gen estrès nan fwaye a, sof bò kote madanm lan oubyen bò kote mari a, se sòti yo konn, yonn konn sòti, di m ap sòti, m ap fè yon ti kite kay la pou yon 2, 3, 4, 4 è, 5 è de tan. L al jwenn yon zanmi, l al pale, oubyen gen moun se nan travay la l pran yon ti refij, gen moun se li chache yon jwèt, nan yon vye jwèt domino, l al lage kò l nan yon vye jwèt kat. Epi sa w tande a nenpòt vye bagay ka pase satan ka rantre epi l pote l ale l fè yon vye kou. Donk sa yo nou bezwen chache solisyone yo nan fwaye nou. Se l'une des raisons ki fè nou bezwen yon atmosfè de libète, yon atmosfè de jwa, de kontantman, de felisite nan fwaye nou pou nou kapab viv alèz. Paske maryaj la se pou viv alèz. Ou pa marye pou toujou nan solitid. Ou pa marye pou toutan yon dlo nan zye w. Ou pa marye pou vin nan plis difikilte. Men ou marye pou vin alèz, pou viv nan kè kontan. Lè w malad, pou konjwen w lan parèt li pase men nan tèt ou, pou l fè yon ti te pou ou, pou l rann ou yon sèvis, chache yon remèd pou ou. Se sa! Fwaye a, se objektif sa maryaj la. Alelouya! Mwen espere bagay sa yo retounen nan fwaye yo, mwen deklare yo sou lavi familyal ou, mwen deklare yo nan fwaye yo o non de Jezi. Alelouya! Gloire à Dieu. Menm jan ak Adan ak Èv nan jaden Edenn nan, relasyon ou lan dwe gen yon entimite trè etwat. Èske w konprann? Konjwen ou pa dwe santi li wont pou paske li toutouni devan w, selon Jenèz 2 vèsè 25, ni fizikman, ni emosyonèlman. Se yon tèm ki trè salisan. Maryaj la dechaje sou ou bagay lòt moun epi bagay pa w sou lòt moun. Se yon bagay natirèl pou yon moun santi l wont lè l konnen yon lòt moun konnen tout bagay sa yo de li. Men, sa se opòtinite pou ou sere tout bagay sa yo nan konfrefò lanmou ou epi angaje w pou w kapab meyè moun ki kapab ede konjwen w jere enfòmasyon sa yo. Lè ou konnen yon bagay de mari w oubyen de madanm ou, ou pran l w al pibliye l nan lari, w al fè moun pou li, se pa yon solisyon. Anpil fwa gen yon bann vye metòd ke nou itilize, nou panse se sa k pral ban nou solisyon, poutan se nan lawont nou tonbe plis. Okontrè se desann w ap desann tèt ou, se desann w ap desann valè w, se moun w ap fè. Paske gen yon seri de moun w al esplike pwoblèm ou, familyal ou, gen yon seri de moun w al esplike vi prive familyal ou, ou menm ou te ka mete moun nan chita, bay moun nan yon ti konsèy. Paske ou plis gen konpreyansyon ke moun nan. Epi se moun sa w al chita blablabla blablabla, w al detripe tout sa k andan vant ou ba li. Sè m, fè respè w. Ou pa wè se paske w gen zanmi sa nan kòlèt ou, depi w rantre zanmi sa nan kòlèt ou, se li menm k ap kraze fwaye w, se vye konsèy l ap ba w yo k ap detwi w. Frè m, ou pa wè depi zanmi sa rantre nan kòlèt ou, se li menm ki vin fè w pa renmen madanm ou ankò, li vin fè w pa renmen pitit ou ankò. E yonn nan bagay mwen souvan di, nenpòt moun ki ka idantifye sa ki fè w ou tonbe nan difikilte a, ou gen tout posibilite pou sòti ladan l. Analize byen. Analize byen pou wè. Menm mari w, menm madanm ou te konn ap di cheri m renmen w a tout kè, san ou menm m pa ka viv epi kounye a nou se dozado nou ye. Gade pou wè ki sa k fè sa. E depi w ka idantifye sa k fè sa, genyen posibilite pou w jwenn solisyon an. O non de Jezi. Kèk nan sekrè sa yo, pafwa, yo mande koreksyon. Ou kapab devni yon ajan de sante oubyen yon ajan de restorasyon pou konjwen ou. Alelouya! Gade yon gwo pawòl non. Ou pa ta renmen devni yon ajan de restorasyon, yon ajan de sante familyal pou fanmi w, pou fwaye w? Mwen konseye w fè sa, tande frè m. M konseye w sè m, fè sa. L ap bon pou ou. Men se pa ak kritik, se koute li ak lanmou epi ofri li èd ou. Gen nan sekrè sa yo ou bezwen asepte yo jan yo ye a. Yo fè pati karaktè epi istwa konjwen ou. Alelouya! Menm si yo pa agreyab, toujou trete l ak pridans epi ak dousè. Nan nenpòt nan de ka sa yo, ou menm sèl ki an posibilite de rejte konjwen ou poutèt karaktè sekrè sa yo oubyen asepte l ak tout ti defo. Ti sekrè sa yo konsa pa bliye ou nan yon kafou, ou gen yon pouvwa nan men ou la pou ou komèt erè. Ou menm ki konnen èske w ap kite egoyis fè w rete panse sèlman nan ou, epi ou pèdi konjwen ou pou tout lavi. Hum! Renmen konjwen ou anpil ta dwe devwa ou genyen pou w fè diran tout lavi w. Sa trè fò. Pa gen yon moun ki konnen w plis pase Bondye, selon Sòm 139, vèsè 2 rive nan vèsè 4. Bondye konnen tout ti sekrè nou gen kache yo. Malgre sa, li renmen nou yon fason nou pa ka menm eksplike ni konprann. Èske w konprann? Èske w konprann? Sa ta dwe yon devwa pou ou genyen diran tout vi w pou w renmen konjwen w. Bondye konn tout ti sekrè, tout ti defo nou genyen. Men èske Bondye pa kontinye renmen nou malgre a tout defo nou yo? Wi, Bondye kontinye renmen nou. Ebyen, de menm jan, mari w ka gen ti defo, mari w ka gen ti difikilte. Petèt se lè l travay, li ka pa fasil ba w ti kòb la oubyen eksetera tou sa. Men fòk ou aprann renmen l malgre a tout defo l. Priye pou li. Ou gentan marye deja, kisa w pral fè? Madanm nan ka gen ti defo, petèt li ka pa twò renmen netwaye kay la, oubyen lè l fè manje, manje pa twò gou, oubyen kèk lòt ti defo. Men ou marye deja, frè m, ou marye deja, sè m, kisa w pral fè? Fòk ou sipòte e aksepte l avèk tout defo l e priye Bondye pou li, ede l pou l chanje, ede l pou l kapab sòti nan etap ke l ye a pou l pran yon lòt etap. Se sa la reyalite. Si Bondye t ap gade nou souvan jan nou gade konjwen nou, lontan nou te ka fini, nou te ka pa t egziste ankò. Haa, paske anpil fwa, lè ou pa ko konn defo madanm nan, ou renmen l, ou fin awoyo, tout, eksetera, tout bagay. Men lè w vin kòmanse dekouvri kèk ti defo, aa, lanmou an kòmanse diminye, lanmou an kòmanse fad, fad. Ayayay! Non, frè m, lanmou an pa dwe fad. Fòk lanmou an kontinye. Fò l kontinye pou la glwa de Dye. E se sa la reyalite. Ou menm, antanke moun ki pa pafè, èske ou pa ta dwe lonje men bay konjwen ou avèk konprann, epi aksepte l pou moun li ye a, jan l ye a, epi fè l konnen ke ti sekrè li yo an sekirite avèk ou? Alelouya! Èske w konprann sa k pase la? Ou menm ou pa yon moun ki pafè tou. Ou menm k ap jije mari a, ou pa pafè tou. Èske nou konprann? Ou menm mari k ap jije madanm nan, ou pa pafè tou. Sa vle di ou gen erè pa w. Nou tout gen ti kwiy pa nou nan men nou. Petèt pa w la ka pa ko parèt vizib. Men ou genyen l. Pa gen yon moun sou latè k pa gen erè. Donk se sa k fè an nou yonn sipòte lòt. Epi pou nou ka kondwi fwaye yo ale vè lavan. Wi, anpil fwa si ou te rekonèt ke ou gen erè nan ou tou, Ou pa t ap fè yon briganday, yon deblozay avèk madanm ou. Ou pa t ap fè yon briganday, yon deblozay avèk mari w. Paske w t ap rekonèt ou menm, antanke lòm, ou gen erè nan ou tou. Men kòm souvan nou panse se nou menm ki pi sen, se sèlman lòt la ki gen pwoblèm, se sèlman lòt la ki gen erè, ebyen sa fè souvan gen pwoblèm, gen difikilte. Donk frè m yo, mwen espere Ke sa yo ede nou pou nou avanse vè lavan. Alelouya! N ap avanse. Gloire à Dieu. Petèt ou pran echèk deja nan pati sa. Si sa te rive w, Pa panse konjwen ou ap kouri louvri kè li bay ou touswit. Ou dwe depi jodi a kòmanse rekonstwi konfyans antre nou. Menm Jezi yo dekri l kòm inik moun ki pa antre nan lavi moun san otorizasyon. Li rete la nan pòt la, l ap frape, l ap rele, Si yon moun tande vwa m, li louvri pou mwen, m ap antre, m ap manje ak li, epi li menm tou ak mwen. Selon Apokalips 3, vèsè 20. Pran desizyon pou w retabli entimite nan fwaye w jodi a. Si w asepte defi 40 jou wa ou dwe fè l. Pa bliye se yon pwogram nou genyen pandan 40 jou, pwogram sa, pwogram fòmasyon sa. Donk, chak jou sa w ap wè l kòm yon defi pou kapab leve, kòm yon defi pou kapab leve. Dakò? Alelouya! Nou pral gen yon devwa pou la glwa de Dye. Avan devwa a, nou vle di w, e apre, selon kote nou fin li la pou ou a, ou wè menm Bondye, menm Jezi, avan li di, menm la, m ap frape pòt la. Si nou ouvè mwen, m a rantre. Men nan anpil fwa, piske madanm nan se madanm ou, piske mari w se mari w, ou dwe konnen vi prive li, ou dwe konnen tout ti detay de li. Men lè w fin konn li, kisa w fè? Èske w al fè moun pou li? Oubyen èske w konseye l? Oubyen èske w ede l pou l kapab grandi e avanse vè lavan? Ann nou wè ki devwa nou genyen jodi a. Jodi a menm, ou ka pran angajman w de retabli entimite nan maryaj ou. Pran angajman w pou w pwoteje tout sekrè konjwen ou, sof si se yon bagay danjere pou li oubyen pou ou, epi priye pou li. Pale ak li, deside w montre l lanmou a, montre l lanmou atravè de sa. Rive koute li tout bon vre. Lite kont tout move panse k ap pase nan tèt ou jiskaske ou santi w asire e an konfyans. Sa se devwa sa a e w ap genyen pou nou kapab fè. Konprann? Retabli entimite nan maryaj ou ankò. Sa w konprann? Pwoteje sekrè ke w genyen, ou konnen de madanm ou oubyen de mari w. Tout sa ki pou ede l avanse, ki pou ede l grandi. E konsa, w a gen yon fwaye ki ere, yon fwaye ki beni, yon fwaye ki chaje avèk gras, yon fwaye ki ap jwi tout tip de richès, tout tip de benediksyon ki genyen dan le maryaj. Ke gras Bondye beni w, ke Sentespri antoure lavi w. Pa bliye se frè w Jean Luxaine ki te la ki t ap sèvi w. N ap di w rete lakay Senyè a pou tout tan. Pa bliye ede n fè travay la, kolabore ansanm avèk mwen. Se inik fason ou ka ede nou pou nou avanse avèk fòmasyon sa a. Se fè l rive jwenn plis fanmi, se fè l rive jwenn plis moun ke w konnen ki an difikilte. Nan legliz ou, nan gwoup de WhatsApp ke ou ye, etc. Epi konsa pou fòmasyon sa ka fè yon enpak nan tout fwaye yo, nan tout fanmi yo, pou la glwa de Dye. Ke gras Bondye kouvri w, soyez richement bénis au nom de Jésus de Nazareth.